Falagabèl. Li enpòtan, ekstrèmman enpòtan pou n kapab gade ti videyo sa a jouska lafen. Nou pral fè lojik, nou pral fè analiz sou sitiyasyon mond lan. Sou sa k rive nan tout mond lan. Maladi kovid 2019 la, li paralize tout bagay nan tout mond lan. Ekonomi peyi yo kanpe, sitou ekonomi Ayiti. Menm jan gwo ekonomis Etzer Emile ki se yon Ayisyen, misye di konsa, ekonomi ayisyen an pa t janm t ap mache. Donk, maladi an li vin sèlman fè l vin pi mal jan l te ye a. Nou menm lajenès k ap panse kisa n dwe fè e kisa nou ta dwe ankouraje oubyen bay lòt moun konsèy fè tou. Nou menm Ayisyen, nou tout konnen nou mal, nou dezòdone, nou pa gen konsyans, nou pa gen òganizasyon lakay nou. Gen anpil moun ki se egzanp pou mwen. Trè byento, n ap gen pou n kapab vin ak kèk videyo pou n moutre ki posti kèk moun te genyen nan pandemi sa ki se maladi kovid 19 lan k ap fè yon pakèt ravaj nan mond lan. Nou pral pale sou konpòtman yon jèn gason ou dwe genyen aktyèlman w ap tande videyo sa, w ap gade videyo sa. Aktyèlman w ap gade videyo sa, ki konpòtman ou dwe genyen? Pa egzanp, nan zòn pa m kote m ap viv, gen plis pase 80 pousan jèn gason, jèn fi ki pèdi travay yo. Lè w pèdi travay ou nan maladi sa, li prèske enposib pou jwenn lòt konpayi ki ouvè pòt li k ap pran moun pou travay, paske pa gen pwodiksyon. Tout travay, majorite travay pèdi liy pwodiksyon yo plis pase 90 pousan. Donk, ou pèdi travay ou, ou p ap jwenn travay touswit, li difisil. Ki posti, ki konpòtman yon jèn gason dwe konnen? Tout moun ki rich nan mond lan, yo pa itilize lòt bagay, maji pa egziste, li itilize tèt li jan l panse pou l kapab pran panse a mete sou tab, pou l kapab reflechi l, fè l tounen yon bagay konkrè, yon bagay ke w ka manyen, ki se lajan ke nou tout ap chèche. Donk, mwen gen moun mwen konnen nan Brezil ki te konn travay, yo vin voye yo ale, men yo fè tèt yo travay, yo fon jan pou yo fè lajan. M pa bezwen konn kijan ou menm ki pral fè, kijan w ap fè la nan moman an, men m konnen gen anpil moun ki rete de bwa kwaze, ki pa fè anyen, k ap tann gouvènman, k ap tann leta. An pasan m ap di w, tout moun k ap tann kòb leta, tout moun k ap tann kòb gouvènman ap bay, sitou nou menm Ayisyen k ap viv Ayiti, nou se des handicaps paske anyen pa rezoud a 100 pou 100 nan leta sa. Lè aprè dezyèm gè mondyal te fin pase, peyi ki te plis kraze se te Lachin, Japon, e jodi an lè n ap gade peyi sa yo sur le plan financier, peyi sa yo sur le plan économique, yo devan anpil oubyen yo devan nan anpil bagay. Menm si, malgre yo te pi kraze aprè Dezyèm Gè Mondyal la, yo te met tèt yo ansanm, sitou nan òganizasyon pou te kapab mete ekonomi peyi a sou pye. Trè enpòtan, ou menm k ap gade videyo sa a, pa mete w tankou yon moun ki andikape, panse, fè yon jan pou kapab fè lajan. Donk, avèk sa a, w ap kapab, pa egzanp, pi gwo opòtinite yo, mwen pral di yon bagay, dènyeman, ane, sa pral gen 3 zan, Sa pral gen 3 zan, moun ki te pi rich nan mond lan, se te yon Meksiken, misye te rete, misye rele Carlos Slim, misye te pase devan menm Bill Gates, ameriken nou konnen, ki te fè anpil tan ki t ap dirije mond lan, nan moun ki te gen plis lajan. Misye di, tout moun ou wè ki fè yon konpayi, tout moun ki vin ateri oubyen akouche yon ide pou l fè lajan, li pati, li kòmanse de kè l, nan tèt li, emosyonèlman palan, li vin gen ide a, annapre, li pran kaye oubyen li pran yon òdinatè, li vin fè ide a akouche, li vin fè ide a bay kòb. Ou menm tou, e sou menm sa a, nan liv sa misye te ekri an, sou menm sa a, e Carlos Slim, misye li menm li di konsa, misye li menm li te fè konnen ke tout kriz genyen pati opòtinite a ladan l. Kriz sa a k ap ravaje nan mond lan se maladi an. Panse pou wè nan alantou kote w ap viv lan, w ap wè ou gon bagay ou dwe fè pou kapab fè lajan. Ou gon bagay ke w ap panse ou kapab ateri l fizikman, donk pou l kapab bay lajan. Se sa Carlos Slim te di pwofesè sa a, se moun ki te pase anpil tan t ap dirije nan mond lan, k ap dirije mond lan nan nèg ki gen plis lajan. Se yon moun menm jan avèk nou ki gen zye, ki gen bouch, ki gen tèt menm jan avèk nou pou kapab reflechi. Nou menm tou, pa rete nou menm tou pa rete ap gade sa k ap fèt nan mond lan. Paske, m ap fè yon ti analiz avèk nou. Brezil aktyèlman la, gen plis pase 18 milyon, gen plis pase 18 mil moun ki gentan mouri nan maladi an. Donk, sa se yon katastwòf. Brezil se twazyèm peyi ki gen plis moun ki enfekte nan mond lan, e se senkyèm peyi aktyèlman la ki jodi ki se 20 me an, jodi a ki se 20 me a, se senkyèm peyi ki gen plis moun mouri nan mond lan. Donk, sa se yon bagay tèrib. Maladi a fè anpil ravaj Chili. Anpil jèn ayisyen ki Repiblik Dominikèn, ki Chili, ki pèdi travay yo, lojikman, paske travay yo pa pwodui, yo p ap kab kenbe tout fonksyonè yo te genyen an. Donk, ou menm, fè tèt ou travay, fè brenn ou travay, panse menm jan avèk Ameriken an, ti kòb ou gen sou kont ou an, retire l, fè yon biznis avè l, fè yon jan pou kapab envesti kòb ou genyen an, pou kapab fè l vin pi plis. Pa rete ap tann travay. Nan moman la, li prèske enposib pou yon travay rele yon moun vin travay. Met sa nan tèt ou. Donk, se ti konsèy sa n te pote pou ou. Maladi a fè anpil ravaj, anpil gouvènman ap dekontwole, sitou gouvènman ameriken an. Gouvènman Brezil la menm, kote m ap viv, se pa pale. Gouvènman sa pèdi tout kontwòl li, pèdi plis ke 2 minis, 3 minis menm. Donk, peyi an pèdi kontwòl, li pa konn sa pou l fè. Aktyèlman la Brezil san minis sante nan plen yon pandemi ap ravaje peyi a. Donk, trè enpòtan, panse pou kapab sòti nan sa w ye a, si w p ap travay, pou kapab met tèt ou deyò pou fè yon bagay, pou kapab itil tèt ou e itil fanmi w sitou ki gen moun Ayiti k ap tann pou kapab voye yon ti kòb ba yo. Mèsi bokou a ou menm ki t ap gade videyo sa, pataje e refleksyon sa avèk tout zanmi w yo kapab tande e konprann e fè analiz de sa k ap pase sitou kote n ap viv lan Brezil, Chili, pou n kapab avanse. Pataje videyo sa a. Mèsi bokou ankò a ou menm ki t ap gade videyo a. Fala galera!